Bonjou, bonswa tout moun. Teknoloji an kreyòl rantre lakay ou ak yon lòt videyo. Nou espere ou te pase yon bòn semèn e n kontan jwenn ou pou videyo sila. Nan videyo sa, nou pral pale w de AirPod Max ke Apple soti an desanm 2020 an. Ou konnen n toujou pou yon ti poz, n ap tounen aprè poz la. Ret branche. Mèsi paske w rete branche, nou se Teknoloji an Kreyòl, nou lage videyo chak samdi a 9h30 AM. Si w poko swiv nou, ale sou Facebook, Instagram, Twitter, swiv nou la, epi ale sou YouTube, abone ansanm avèk Teknoloji an Kreyòl, peze bouton notifikasyon an chak lè nou lage yon videyo pou w ka gentan konn sa. Jan n te di l nan entwodiksyon an, jodi a nou pral pale de AirPod Max ke Apple soti an desanm 2020 an. Si w pa t gentan plase kòmand avan sa, donk ou se moun k ap jwenn li nan mwad mas, avril, menm jan avèk mwen. M te gen AirPod premyè jenerasyon ke yo te soti depi an desanm 2016. Men sa m genyen an kounya ap ban m pwoblèm, li pa kenbe chaj ankò, oubyen tou grenn zòrèy dwat la ale, grenn zòrèy goch la ale, youn avan lòt. Donk mwen te vle ranplase l pa yon lòt. Kòm yo te anonse l yo pral soti AirPod Max sa, donk m t ap ret tann pou m wè kisa l gen ladan l, si se yon bagay k ap bon pou travay ke m fè e tou pou lwazi. Kòm mwen soti de AirPod, kounye a m rantre nan kas, sa se yon gwo tranzisyon paske ou soti nan yon ti bagay k ap rantre nan zòrèy ou avèk yon kas. Donk nou pral pale de tout sa w ap jwenn nan AirPod la, ou menm si w ta vle depanse 549 dola sa, wi ou tande byen 549 dola pou sèlman sa. Donk m pral di w tout sa ou espere konnen de AirPod sa, e gen kèk tou pèsonèlman m ap aprann de li chak jou, men aprè prèske yon mwa, m panse ke gen anpil bagay mwen gentan konnen pou m kapab pataje avè w, ou menm ki ta vle al achte l, pou w pa regrèt demen si Dye ve. Videyo sa, m gentan konnen l ap long, se sa k fè m ap separe l an 5 pati. Konsa, lè w rive sou YouTube, w ap annik chwazi seksyon ki bon pou ou a, oubyen tou, ou ka gade tout videyo a pou w kapab gen plis konesans de AirPod Max la. Gen kèk bagay m p ap gentan di nan videyo sa, men kanmenm, au fur et à mesure, m gen dwa lage yon ti videyo au cours de semèn nan pou m di w kèk bagay mwen dekouvri de li menm. Ann gade kisa 5 pati sa yo ye. Premye bagay n ap wè, n ap wè ak kisa kas la li menm li vini. E dezyèm bagay n ap wè, n ap wè kisa ki sou kò kas la, kisa ki bouton sa yo fè, kòman pou w aktive yo. Twazyèm bagay n ap wè, n ap wè kòman pou w konekte l ansanm avèk telefòn ou. Epi n ap montre w tou fonksyon ki vin avèk telefòn yo, kòman w ka itilize yo. Katriyèm bagay n ap pase sou li, n ap pase sou konbyen tan li pran pou l chaje. E dènye bagay pou n fini, n ap wè sa m renmen e sa m pa renmen nan kas la. Ann pase nan premye a ki se ak kisa li vini. Kounye a ou fin wè sa k te gen nan bwat la, m konnen w pral di m pa t gen anyen nan bwat la, m te ka jis di w sa. Wi, men mwen menm tou m sezi paske pa gen anyen nan bwat la de serye. M pral di w poukisa. Gen moun ki ka di m konsa, li gen yon bagay pou kenbe kas la. Talè nou pral wè sa pi devan. Ann kontinye. Ann pase nan kisa w ap jwenn nan kas la, bouton sa k sou kas la kisa yo fè, e ki kòman kas la li menm li ye. Premye bouton n ap wè se Digital Crown oubyen kouwòn dijital si m ka di l konsa an kreyòl. Bouton sa a, lè w peze l yon fwa, w ap jwe oubyen poze mizik ke w ap tande a. Lè w peze l de fwa, w ap avanse nan yon lòt mizik. Ou soti nan yon mizik, al nan yon lòt. Skip forward. Si w peze l 3 fwa, w ap retounen nan mizik la. Apre sa, dezyèm bouton w ap jwenn se bouton noise control la oubyen bouton pou kontwole bwi pou ou. Bouton sa a, lè w peze li, ou ka soti de yon mòd a yon lòt. Yo genyen 3 mòd, yo genyen mòd transparans, yo gen mòd eliminasyon, epi yo gen mòd fèmen oubyen off. Ou kapab ale nan aplikasyon an oubyen nan telefòn ou, ou ou retire mòd off la, paske poukisa w genyen l transparans lan, m kwè kanmenm l ap kite yon ti bwi rantre. Donk, se swa m mete l sou transparans oubyen m mete l sou eliminasyon total. Apre sa, si w peze bouton sa a tou, se avè l ou pral konekte telefòn ou. W ap kenbe l yon ti jan pi long, e limyè ki anba a ki vè la, l ap vini blan, epi l ap monte sou telefòn ou pou l di w ou kapab konekte telefòn ou kounye a la. Apre sa, w ap jwenn yon bann ti mikwo koupe. Yo genyen tay diferan, genyen pi long, genyen pi kout. W ap jwenn yon antenna pa anba a ki an gri. Kote koupe sa yo, 7 ladan yo se pou kontwole bwi k ap rantre nan kas la. Apre sa, w ap jwenn lightning connector pa anba a la. Se la ou chaje kas sa. Se la a tou, si w ta vle itilize yon kòd nan telefòn ou olye ke w itilize Bluetooth, paske dèfwa ou pa ka apiye tèlman sou Bluetooth. Le pli souvan moun k ap jwe game yo, yo toujou, olye yo konekte headphone yo nan Bluetooth, yo toujou itilize fil pou yo konekte l. Men malerezman, malerezman, headphone sa a, se sa k fè m di w, li p ap sèlman koute w 549 dola, paske sa yo ankò se lòt bagay pou w achte. Kòd sa a, w ap ka sèlman achte l sou Apple. Gen anpil moun k ap di m konsa, o mwen wè lightning cable avèk auxiliary 3.5 milimèt sou Amazon pou 7 dola, m pral achte youn. M te youn nan moun sa yo. M achte youn, m achte yon dezyèm, li pa mache. E youn nan bagay ankò, ou wè ti dongo ou genyen pou telefòn ou ki vann 9 dola 99 Apple vann nan. Ou gen dwa achte youn epi w mete yon auxiliary ladan l. Ou ploge l nan telefòn ou, li mache. Si w fè l pou sa, li malerezman li pa mache. Donk si w bezwen konekte l nan laptop ou, ou oblije al achte fil sa sou Apple 35 dola. Apre sa, w ap jwenn kòp yo ki demontab. E chak grenn sa yo, si w ta vle ranplase yo, w ap peye yo 70 dola. Gen plizyè koulè, nwa, wouj. Donk, si w ta vle gen ble e wouj nan tou lè de bò zòrèy ou, ou ka ale w achte yon grenn pou 70 dola epi yo mete l. Gon ti leman sou kote a la. Chak kas sa yo, yo genyen ki bò ki bò dwat, ki bò ki bò goch. W ap wè sa a make left e lòt la make right. E non plis w ap jwenn li nan kas la tou pou ka idantifye yo. W ap wè nan kas la pa anndan l, w ap wè li genyen left and right. E yon lòt bagay ankò w ap ka fè nan kas sa, se ke w ap ka retire tèt sa. Sa w ap ka detache l ansanm avèk anba. M pa konnen si Apple gen yon plan espesyal pou sa. M pa konnen si se menm jan yo fè koulè diferan pou tèt sa. M pa konnen si yo pral fè pa anba a la diferan tou, ou ka achte diferan pou mete ladan l, oubyen tou ka achte lòt tèt pou mete ladan l. M pa konnen. Men si w gen yon ti pin ke telefòn yo vin avè l la, ou ka annik fouye l anndan ti tou w ap gade kounye a la epi w detache kas la. Si ke lè w mete l nan tèt ou, ou santi l twò sere w, ou ka alonje manch yo la, ou ka desann li pou ajiste l kote k ap bon pou tèt ou a. Kounye a, n ap pase a twazyèm pwen an ki se kòman ou chanje kèk fonksyon. Paske ou ka chanje kòman pou w vire ti bouton kouwòn dijital la. Si w vle lè w vire l pa adwat, se monte pou l monte volim nan. Nou pral wè kòman ou kapab fè sa nan telefòn ou. Pou w konekte l nan telefòn ou, ou ka fè sa de fason. Ou ka jis annik mete kas la bò telefòn nan epi w peze bouton kontwòl bri a, e ou kenbe l jiskaske anba kas la vin on ti jan blanch, oubyen tou ou kapab ale nan Bluetooth la dirèkteman, w ap wè l make Bluetooth epi w konekte sou li epi l aktive l pou ou. Kounye a la, nou ploge sou Bluetooth nan kas la. Ann al gade kisa w ap jwenn nan paramèt ki genyen ladan yo. Premye bagay w ap jwenn, w ap jwenn se ke ou ka chanje non AirPod ou a e la. Ok, mwen di Sophia AirPod. E nonm sa. Apre sa, w ap jwenn kontwòl pou bri a. Ou wè jan m te di w la, w ap jwenn 3 e mòd. W ap jwenn noise cancellation. Kounye a la, m pa vrèman tande tèt mwen. Apre sa, w ap jwenn off, kote ke w ap ka tande anviwònman w yo. Apre sa, w ap jwenn transparans. M peze bouton sa, m soti nan eliminasyon, m ale nan transparans. Donk, sonje m te di w sa, bouton off la, li pa aktive la kounye a la. Donk, si m aktive l, m ap soti de youn a yon lòt. M ap soti de transparans, m ap prale nan off, m ap prale nan eliminasyon. Donk, m pa bezwen off la reyèlman. Donk, mwen retire off la nan sistèm nan, mwen dezaktive off la. Lòt bagay w ap wè, w ap wè digital crown oubyen kouwòn dijital. Ou wè la, w ap ka chanje l èske lè m mete l sou front, back, lè m ap vire l kounye a la, kiyès ki pou vire. Donk mwen di l konsa, mwen vle lè m vire l back to front pou l desann, pou l monte volim nan. Ok? Front to back pou l monte volim nan. Ok? Donk la ou ka chanje l, sa pral depan de ou menm. Kounye a la nou gen automatic head detection. Youn nan bagay kote ke m pa vrèman renmen, m pa vrèman kite l aktive. Poukisa? Paske si m aktive l, lè m retire kas la nan tèt mwen, mizik la tou kanpe tou. Si m ap jwe yon mizik kounye a la, mwen gen dwa jis mete kas la sou epòl mwen konsa, epi m ap tande mizik k ap jwe a. Donk se la a li menm li bon pou mwen ki fè m pa vrèman aktive l. Men lè m pa bezwen l konsa, mwen kapab aktive l konsa. Lè m retire kas la, mizik sa a li menm li kanpe otomatikman. Apre sa, w ap jwenn connect to this phone automatically oubyen when last connected. Ankò yon fwa, sa se yon opsyon ki pral depann de ou menm, paske m pa vrèman renmen l tou. Lè l otomatikman konekte sou telefòn mwen, pa aksidan konsa, m gen dwa annik menm frape telefòn nan, epi kas la li menm li otomatikman konekte. On kote li bon tou, konsa m pa al bezwen rekonekte, al peze Bluetooth connected again, m pa bezwen al nan Bluetooth la pou m al aktive l ankò. Yon fwa ke m itilize, m met kas la nan zòrèy mwen, telefòn nan bò kote m, epi li konekte otomatikman nan kas la. Youn nan fonksyon ke m renmen anpil se spatial audio. Èske m ka di audio espasyal? Audio espasyal. Konsa m pral di l. Si l pa bon, w a mete nan comment lan anba pou di m èske se konsa m te ka tradui l ou pa. Donk, lè w al ladan l, ann gade kòman li travay. Wè, m toujou kite l aktive paske se youn nan paramèt ke m renmen anpil. Donk, kòman l travay, se ke yo genyen stereo. Stereo a, tout kote w vire tèt ou, mizik la, kòmsi mizik la pa vrèman alantou w. Se kote zòrèy ou ye a, se la mizik la li menm l ap vire avè w. Ou pa santi mizik la vre nan tout anviwònman an. Tankou lè w al nan sinema, spatial audio a, men jan w ap gade kounye a la, donk mizik la tout kote ansanm avè m, m tande mizik la pa devan, pa dèyè, sou kote, adwat, agoch, m tande mizik la tout kote. Donk se sa k fè m toujou kite spatial audio m aktive. Sa se youn nan feature ke m renmen anpil nan kas sa. Apre sa, w ap jwenn modèl, w ap jwenn kote pou dekonekte l si w pa vle li konekte ankò, w ap jwenn nimewo seriyal epi vèsyon nan aplikasyon sa. Avan m kite pati sa, m pral montre w kòman pou fè yon ti jouda, oubyen tou kòman pou veye jouda. Veye moun ki gen AirPod ki kite telefòn yo bò kote w. Kisa k ka rive? Lè moun sa a kite telefòn li bò kote w, li ka aktive hearing nan oubyen fason tande a, l aktive l nan telefòn li epi l mete l bò kote w, li kite l on, li mete l bò kote w epi l al nan lòt chanm epi l ap tande tout sa w ap di nan telefòn ou. L ap tande tout bagay nèt. Donk fò w veye. M pral montre w. Alò, m pa dwe itilize l nan move esyan non, men sa se youn nan feature ke w dwe konnen, vwayon. Ann gade. Ou prale nan Control Center, epi m ap retire Hearings. Apre sa, ou prale More Control, epi w ap seleksyone Hearings, epi w ap mete li anlè a la. Donk, lè l rive anlè a la, ou wè li la, li off. Lè m mete li on, depi m mete l on, w ap wè tout, w ap tande tout sa moun nan ap di. Ann gade. Kounye a la, m ap tande tèt mwen. Wè jan volim nan ap monte desann, m ap tande tout sa m ap di kounye a la. Donk, fò w fè atansyon lè yon moun ki posede AirPod la kite telefòn li bò kote w. E youn nan bagay ou ka fè a kas sa ankò, se ke ou ka pataje odyo avèk yon lòt moun. Si moun ki bò kote w la genyen yon AirPod, ou kapab pataje odyo ansanm avè l. Kòman ou kapab fè sa? Ou kapab ale nan kontwòl panèl la, oubyen tou ou kapab ale nan iTunes dirèkteman. Donk, lè w rive nan kontwòl panèl la, ou kapab glise l epi w ap wè kote l make Share Audio. W ap chwazi device ou genyen an. Mwen, w ap gade kounye a la, mwen gen AirPod mwen ki toujou fonksyone, malgre l pa fonksyone jan l te konn fonksyone a ankò, men l toujou fonksyone. Mwen chwazi l, apre sa, li konekte. Donk, kounye a, moun nan ap tande mizik ansanm avè m. Ou konnen lontan, se yon kesyon de fil, nou konekte ansanm nan bout fil la, epi n ap tande mizik ansanm. Men kounye a moun nan ka chita nan salon oubyen moun nan sal a manje, n ap tande menm bagay. E youn nan bagay ke w ka fè tou, ou ka kontwole volim moun nan. Si moun nan di w, ah, volim nan twò wo wi, ou ka kontwole ni pa w la, ou ka kontwole ni pa moun nan tou. Ou kapab ale nan kontwòl la, w ap chanje mòd bwi yo, menm jan tou ou kapab ale nan kontwòl la, w ap chanje volim yo, tou lè de volim yo. Jan w ap gade la, nou soti de yon kontwòl ak yon lòt. Nou sot wè twazyèm bagay la, fonksyon ki genyen nan AirPod la. Nou pral pase nan katriyèm bagay la. Katriyèm bagay la se konbyen tan chaj li pran. AirPod sa a pa pran tan pou l pran chaj. Mwen fè eksperyans avè l, 2 zè tan e kèlke minit ban m 100 pou 100 chaj. E youn nan bagay ke m renmen ansanm avè l ankò, se ke 5 minit chaj ka ba w 1 è de tan edmi. Donk, si w prese la, ou pa t gentan mete l nan chaj, ou gen yon bagay pou fè e ou bezwen mizik, ou ka mete l pou 5 minit, al benyen, epi tounen la, epi ou gentan gen 1 è de tan edmi. E youn nan bagay eksperyans ke m fè ankò, se ke mwen kite l sou sa a, 9 è edmi pou 9 è, li toujou ban m 100 pou 100, li rete 100 pou 100, li pa pèdi chaj. Pou ki rezon k fè m di w sa? Se paske yo di, lè w mete l nan kas li vini an, li pran mwens tan pou l dòmi, oubyen sleep mode. Men lè w kite l deyò konsa, li pran mwens, li pran plis tan pou l dòmi, donk sa ka fè w pèdi yon 1 pou 100 chaj, oubyen yon 2 pou 100 chaj, oubyen yon 3 pou 100 chaj. Mwen m fè eksperyans lan de 9 è PM a 9 è AM, mwen rete a 100 pou 100. Donk, mwen kite l la, kas la, ti valiz la pa fin tèlman bon pou mwen, donk m kite l la, mwen fè eksperyans sa e l mache konplètman. Lè w wè limyè LED a rete vè, se ke ou anba 95 pou 100. E lè w wè l nan Amber Alert, oubyen jòn abriko, si m pa twonpe m, li nan anba 95 pou 100. Nou pral pase ak dènye pati nan videyo a de kisa m renmen ak kisa mwen pa renmen ak kas la. Donk, ann gade premye bagay ke m renmen ki pa lòt ke odyo espasyal la. M pa konn pou lòt moun, men mwen menm, se youn nan bagay ke mwen renmen. E dezyèm bagay m renmen se fason ou ka pataje odyo avèk yon lòt moun. Ou konnen lè moun ki fèk damou yo, ou konprann, y ap tande ti mizik damou ansanm, e yo ka pataje menm sa y ap tande a, oubyen si w gen yon jounal tou w ap tande, oubyen yon bagay edikatif w ap tande. Gen anpil liv ki odyo kounye a la, nou kapab ap tande liv la ansanm. E gen youn nan aplikasyon ke m renmen anpil ki pale de maryaj. Donk, nou kapab chita, n ap tande, n ap gade videyo sa yo ansanm. E, ya, n ap pataje odyo ansanm. Sa se dezyèm bagay ke m renmen anpil. Twazyèm bagay m renmen anpil se fason li pran chaj rapid. Nan yon klendèy, nan 5 minit ou gentan gen 1 è de tan chaj. Donk sa se yon bagay ki ekstraòdinè. M renmen ke li pran chaj rapid. Katriyèm bagay m renmen se eliminasyon bwi a. Mwen m se yon moun, lè m monte avyon, van rantre nan zòrèy mwen. Non sèlman li ede m evite sa, epi m ap tande mizik ankò. Sa se youn nan bagay ki efikas. Ou wè, lè m mete kas la nan zòrèy mwen, mwen pa vrèman tande sa m ap di. Menm mwen menm m pa tande tèt mwen sa m ap di a. Donk sa se katriyèm bagay ke m renmen anpil, anpil, li efikas. E senkyèm bagay pou mwen men se kalite son an. Wi, èske l te ka pi, èske kòb la te ka pi piti pou kalite son an? Èske w ap jwenn headphone pou pi ba pri pou kalite son ki gen ladann nan? Wi. Wi. Men kalite son an ekstraòdinè, mezanmi. M p ap ba w manti. Kounye a, m pral pase nan sa mwen menm mwen pa renmen. Gen anpil bagay m pa renmen. Non, e pa vre. Gen bagay ke m pa renmen. Antanke yon moun ki itilize pwodui a po anpil. Alò, de ladan yo, se bagay pèsonèl yo ye. Donk, si w retwouve w ladan l, li pou ou. Men kèk ladan yo se bagay pèsonèl. Yo pa vrèman kòmsi pou ou vre. Premye sa n ap wè, li pa pèsonèl, li pou tout moun. Se pri a. Pri a yon ti jan egzajere. Lè m di w pri a yon ti jan egzajere a, m konnen moun pral di m santi bon koute chè. Wi, santi bon koute chè. Men ann pran egzanp. Kas la pa sèlman koute w 550 dola. Paske lè w gen taks, ok, ann di pa egzanp ou peye taks, oubyen w te achte l nan men moun ki te achte l deja, donk moun sa a, li reziye l pèdi taks la, li vann ou pou 550 dola. Keske kas la vini an, li yon ti jan cheap. Yo fè l yon ti jan, e pou mwen menm pèsonèlman, li pa vrèman sekirize kas la vre. M ap achte yon kas tout kòb sa a, m pa ka ap kite bout bouda a deyò, m pa ka ap kite tèt la deyò. Ya, pou mwen menm, li pa sekirize l vre. Donk, lè w fin achte kas la, w ap bezwen achte yon lòt case pou mete l, k ap nan nenpòt 30, 35, 40 dola. Bam! Donk, n ap fè adisyon yo kounya la. Apre sa, lightning cable pou ploge l nan laptop ou a, se achte pou w achte l si w vle ploge l nan laptop ou. Li pa obligatwa, men konsa, se yon bagay ou ta dwe genyen bò kote w. Ann di pa egzanp, ou al filme yon jou, se kas sa a w al avè l. Donk, m pa kwè Zoom H6 ou a, oubyen Zoom H1 ou an, oubyen kèlkeswa sa l te ye a, m pa kwè li genyen, m pa kwè yo gen Bluetooth ladan yo. Donk, fò w konekte l kanmenm. Donk, sa ankò se yon lòt 35 dola plis taks ankò. Donk, w ap fè adisyon yo kounya la. Yon kas w achte chè konsa, omwen fò w ta mete yon garanti sou li, konsa lè l gon pwoblèm, lè l tonbe, paske yon depans konsa w pa ka al fè l 2 fwa, lè l tonbe pou yo ka ba w youn ankò. Donk sa se yon lòt 60 dola ankò pou garanti a. Donk lè w fè total sa a, li gentan anviwon 700 ap monte. Kas sa a pa sèlman vann 500 dola selon sa mwen menm mwen konstate. Men se a ou menm ki pou deside èske w bezwen tout bagay sa yo. Men case pou mete l la se yon bagay ki obligatwa paske sa k gen la a li pa pwoteje l vre. Dezyèm bagay m pa renmen, ou gentan konn sa l ye deja, se case la, ti valiz la. M te di l deja nan premye a, donk ou te gentan konnen se li menm ki pral swiv li. Pou mwen menm, li pa vrèman pwoteje kas la jan m te di l avan. Donk, sa se dezyèm bagay ke m pa renmen, m pa menm bezwen al fè yon diskou sou li. Paske m gentan fè tout diskou yo depi nan premye bagay ke m pa renmen, ki se pri a. Twazyèm bagay ke m pa renmen, e m te mansyone l nan premye a deja. Wè jan premye a anglobe ni dezyèm bagay ke m pa renmen, ni twazyèm bagay ke m pa renmen. Twazyèm bagay ke m pa renmen, se tèt la, mezanmi. Jan Apple fè tèt la, li kankou yon bagay ki, ok, ban m pran bon kote, ban m pran bon kote a. Bon kote a, se ke tèt la soup, ok? Li soup. Lè w mete l nan tèt ou, ou santi w li soup. Men konsa tou, lè w achte yon chèz Iken, ou chita sou li, ou met kou w sou li, ou santi kòmsi lè w fè jounen w, ou ka fè jounen w chita sou li, paske l vrèman sipòte tèt ou. Mwen, m gen enpresyon se la Apple t al gade, yo wè chèz Iken nan, yo di, a, moun yo gen yon bon sipò nan chèz sa a, wi. Ban m fè tèt kas la konsa. Donk sa se, li cheaply made. Yeah, paske si w gen timoun, alò, m gen enpresyon anpil moun pral di m konsa, eben, pa mete l bò kot timoun. Come on. Ou bezwen mete yon bagay bò kot yon timoun pou timoun nan pran l pou l jwe ladan l? Donk, tèt la, pou mwen, sa se dezyèm, twazyèm bagay ke mwen pa renmen. Lòt de bagay ke m pa renmen yo, se vrèman bagay pèsonèl. Yo pa vrèman bagay kòmsi, yeah, m pa konn pou ou, men sa m pral di a la, m gen enpresyon m ap jwenn moun ki dakò ansanm avèk mwen. Men li pa vrèman yon bagay global, menm jan avèk kòmsi pri, ou konprann, menm jan avèk tèt sa, ou konprann. Kisa l ye? Se sa, m panse ke yo te ka fè kas la yon ti jan pi piti. Lè w met kas la nan tèt ou, ou wè se yon gwo bagay tou long konsa. M panse ke Apple te ka fè sa a, redui l. Men m panse ke yo te ka fè sa a pi piti. Donk, si w dakò avè m, kòmante anba a. E si w pa dakò avè m tou, li p ap yon pwoblèm paske jan m te di l la, se yon preferans. E dènye bagay la, li pèsonèl. Donk, AirPod la, mwen fin abitye avè l. Se pa yon konparezon m ap fè antre de a, paske yo pa menm bagay. Yo pa menm bagay. Men, akoz ke m fin abitye avè l, mwen pa t dwe panse m te ka ranplase AirPod la pa yon kas, mezanmi. Kounye a, se pwoblèm sa a m vin konfwonte. AirPod la, m gen dwa ap fè manje oubyen m gen dwa ap pral mache, m pral kouri, m jis mete l nan zòrèy mwen epi m ap tande son. Men kounye a, pwoblèm ki pase, se ke lè w gen yon bagay chè konsa, men w sal, ou konprann, ou nan kwizin, men w sal, ou pa vle al manyen l. Ou konprann? Donk kounye a la, ou pa ka kouri pran l nan telefòn ou, ou gentan lave men w, epi w mete l nan zòrèy ou. Donk se sa, se plis pèsonèl. Lè w soti nan AirPod, pou pa al konprann ke ou pral, ya, paske w ap pwoteje yon bagay chè w achte konsa. Donk, se sa, e se la, se sa k fè m di w, mwen pèsonèlman, li pèsonèlman, kòmsi li pa easy, li pa fasil pou mwen pou m soti pran l al itilize l. M espere ke ou konprann. Kounye a, si w ap poze m kesyon, èske mwen rekòmande l? Aprè tout sa m fin di la yo, se ak ou menm ki pou deside èske w vle achte yon kas konsa ou pa. Men si se pou ba w bon kalite son, li p ap desi w. Men konsa tou, ou te ka achte yon bagay ki pi ba pri tou, ki ba w menm kalite son an. Donk, si se kalite son w ap chèche, ou p ap regrèt. Kounye a la, boul la nan pye w. Si w gen kesyon pou mwen konsènan kas sa, pa ezite kòmante anba videyo sa, epi m ap reponn ou. Oubyen tou, ou ka ekri m sou info@teknolojiancreole.com, n ap reponn tout kesyon. Pou pi fasil, ou ka jis voye yon mesaj ban mwen sou Facebook oubyen Instagram, m ap reponn tout kesyon ou genyen. Si w poko abone ak Teknoloji an Kreyòl, sa w ap fè? Fè sa jodi a, pataje avèk yon zanmi, di yon zanmi Teknoloji an Kreyòl fèk lage yon videyo. Ou menm ki pral abone kounye a la, pa ezite peze bouton notifikasyon an. Chak lè nou lage yon videyo, pou w gentan konn sa, nou p ap menm bezwen anonse w sa menm. E n ap voye newsletter pou ou tou, pou w kapab gentan konn sa. Donk, ale sou www.teknolojiancreole.com, antre email adrès ou, konsa chak semèn w ap gentan gen notifikasyon sou tout videyo ke nou lage. Nou kase randevou pou yon lòt lè. Babay.